Malgre sa, e pa lòt ki vanje pou mwen, m pa byen menm. So, se ou ki te tout. Bouch koupe bouch! Konnen mwen rankontre yon ti jèn jan nan lari an la avèk yon bèl ti platin la. Se misye ki soti jis lòt bò sou ri 9 lan avè m la ki vin depoze m lan. Malgre misye te di m li prese, li gen afè li pral regle, misye vini, li vin depoze m lan. Misye ap esplike m, misye di m li se yon òm dafè, e li poko gen madanm. Bon, alevwa menm mennaj li di m li pa genyen. Misye di m, bon mwen menm menm m te mande l pou sa l fè pou mwen an pou l te vin fè yon ti vizite m la. Pase nou gen kay, nou gen kote nou ka resevwa moun. Misye te di m nan wikenn k ap vini la, l ap fè yon vizite m. Men m te di l nenpòt lè l vini, kit li jwenn Sara, li jwenn ou, li ka pale avè w. Men sanble ke jan misye pale a li bezwen mennaj. Sa w panse nou ta fè l menm avè Sara? Kòman sa cheri? Bon avan yè mennaj sa vin la ou pale de pou nou fè renmen avè l ankò. Waw se ki mennaj Sara? E pa nèg bab ki te vin avan yè, vye figi nèg la chaje bab la? Cheri ou pa konnen misye ka vin, tande cheri tande m byen. Ou konnen nou pa abitye avè misye, li ka vin la se yon blòf. Nèg la di w li se sitizenn, li se si, li se lòt bò, pa gen anyen ka pwouve nou ke li se sitizenn vre. E sa w sot wè a la, kòman w fè konnen se te bon moun li ye tou? Non men cheri de jan m wè l, menm lè, bon li se yon djed, e ti figi l nòmal, li menm mwen menm konsa, w wè sa m di w lan? E misye gentan esplike m se òm dafè. E l gentan fè yon gwo bagay pou mwen, kote ke m t ap mache a pye nan yon solèy cho, li vin depoze m la, se yon lòt kòb ankò pou m te foure men nan pòch, malgre m peye taksi k an pàn nan pou m te vin la. M pa dakò sa mwen menm. Paske yon sèl tifi a nou genyen, nou fè l kite youn deja, li pran, nou aksepte youn pou li, kounye a pou reaksepte yon lòt pou li ankò. Enben cheri gade, kèlkeswa, ou vle ou pa vle, ti jenòm nan ap vizite m la, mwen menm, m ap mete l anfas Sara. Pase m kòmanse granmoun, se pitit mwen ki espwa m. Fòk Sara ka jwenn yon nèg ki pou ede l, pou ede m tou. Pase m gentan santi ti jenòm nan ka ede m. Pase li di m li se yon òm dafè. E m wè l byen anfòm, li sou ti platin nan l la pou li. Kòm se papa l ou ye, kòm tou n ap tann, m ap tann li vin la pou m wè. Sa m a di men m poko dakò non. Lè l vin la m fin wè l epi. Ou pa ka pa dakò cheri. Koute m a ou, pase Sara se pitit ou, li se pitit mwen. Si Sara byen, mwen menm mwen byen, ou menm ou byen tou. Oke? Enben oke cheri. M oblije. E kote Sara menm? L ap vini talè, l ap vini. Waw, enben cheri, nou fè yon pil pale. N ap tann okazyon an, m pral chanje rad sou mwen, pase m deyò lontan la e m grangou, prepare yon ti pla pou mwen la, pase m deyò lontan. E m ap benyen nan douch lan la tou, fè yon ti manje pou mwen, dakò cheri? Enben oke cheri. Dakò. Franchman m pa ka konprann bagay sa. Menm ke ou se papa l se vre, avan yè nou pa dakò ti jenòm pou li, yonn vini ankò, kounya la pou gentan di m w ap pran yon lòt ankò. M vrèman pa ka konprann bagay sa. Antouka m ap swiv. Pandan Gmax li menm l ap antre anndan, li kontre ak Sara devan pòt la. Li vini pou l bo Sara, Sara kouri dèyè l. Sara di kanpe w pou mwen. Misye di m pa konprann cheri bon se madanm mwen. Li di pa fè m bagay konsa. Li di se granmoun yo ka bezwen, granmoun yo dèyè a, al wè granmoun ou yo. Epi misye di cheri ann al ansanm avè m. Li di ay kot granmoun yo dèyè a wi, pa manyen m. Si w pa vle m ba w yon kalòt. Epi Gmax di ebyen jan w vle a ou gentan konnen w ap madanm mwen. Dayè, tout granmoun yo se mwen yo renmen nan kay la. Ti dam nan di, e sa w panse? Li di, wi, bon, m git achte kay la, tout bagay sou kontwòl. Epi Gmax vire, l al kot granmoun yo. Ebyen, lè l rive, li jwenn Biyou, ki se manman Sara, chita sou galri a, li salye l, li di, kòman w ye manmi? Manmi an di, m anfòm, ou mèt chita tann mwen. M pral dèyè yon chèz. Misye di, ebyen oke, men m santi m fatige anpil, fò w ta vini pou m pale ansanm avè w. Ebyen, medam, mesye, Biyou vini pou l vin pale ansanm avèk mesye Gmax. Ebyen, pandan y ap pale, Gmax di, bon, pandan m ap parèt devan, mwen kontre ansanm avèk Sara la, m ap pale ansanm ak Sara, li voye m anlè l, Biyou atrap mwen. Sara manke fout mwen kalòt, Biyou di m pa kwè, li di, bon, men l nan koulwa, ou ka rele l mande l pou wè. Ebyen yo di bon, nou te pale ansanm ak Sara deja, tout bagay te konkli. Ebyen misye di bon, si p ap kapab, m ap just bay vag paske m p ap ka pran imilyasyon sa nan men Sara, medam mesye. Lè nou te pale a Sara trè byen, li te konprann nou. Kanmenm ke l potko fin alèz alèz nèt, men li te kòmanse konprann. M pa kwè l te ka nan tout bagay sa yo ankò. Pwoblèm. Depi maten m pase yon pakèt mizè m pase. Kòman mizè? Wè, m sot travay la depi maten m prèske pa manje. Sa k fè sa? M gen yon vye machin la, m pral chanje machin sa, li ban m pàn, men m pral fè m vin a pye la. M tou wè tout vye tenis mwen, tout sa, pa pousyè. Se vre? Oh! Kounye a, e sa w fè? M fè m oblije kite machin nan. M ap rele, ap rele bòs la al sou li. Wi sa, demwazèl la mal jere. Ah, m pa kwè sa. Antouka, m ap pale avè l. Demwazèl la ban m espwa defi menm. M gen espwa ladan l. Kòm. M si tèlman renmen l, plan m gen pou li la. Si l te konnen, l te gentan renmen avè m deja. Non, m konnen w renmen l. Men jiskaprezan m pa kwè sa w di. Ban m di w, m pa wè papi a lè m vin la non. M byen anvi wè l tou. Ah, li la, ou konnen, li sot travay, li yon ti jan fatige, l ap dòmi. Oh. M rele l pou ou? Silvouplè. Cheri! Cheri! Wi. Gon moun k ap mande pou ou. Wi, Jumax pase wè m la. Ou konnen moun pa w pa mouye, m pa ka pa pase wè w. Monchè, jenòm ou konnen, m te esplike w deja. M te di w Sara se fanm ou, ou se mennaj Sara. Sara mèt t ap fè sa l t ap fè. Li mèt t ap vole ponpe, ou se mennaj Sara, Sara se mennaj ou. Ou pa gen okipe Sara k ap pran pòz, k ap vole ponpe, fè w desepsyon. Sara pa ka fè sa. Olye de sa, Sara k ap kite kay la. Ban m di w, ou ka di sa men Sara lekontrè sa ye. Sa w wè a, li sa a wè. Non, men se mwen ki granmoun Sara, se mwen ki mèt kay la, se mwen ki la a Sara, se Sara, se mwen ki papa Sara. Sa m di Sara, se sa pou l ye. Ou wè, si te pou ou, ni ou, ni madanm ou, Sara deja pou mwen deja. Men Sara, konnen anpil jèn tou. Y ap konprann lavi. Monchè, nou ba l konsèy plis. Mwen menm, men madanm nan la. Sanw pa la nou mete Sara chita nou fè lekòl Sara. Nou di Sara ou son òm son sitizen ou ye. Ou ka fè nou vwayaje ou ka fè Sara vwayaje. Kounya la nou di Sara afè lòt ti vakabon nèg tèt kòday tèt jòn sa m wè a. M pa konnen si se kèk tè wouj li pase nan tèt li ki vin la nou menm nou pa pran bagay sa yo se ou menm nou konnen pou Sara nan kay la. Men gade non, ou lach anpil wi. Kòman sa? Tanp dat nou remèt ou Sara kòm mennaj ou. Ou pa janm mande Sara on ti sòti on jou. Ou pa renmen Sara vre. Genlè se blofe ou vin blofe Sara. Mwen menm si ou pa chwazi pou rive nan bagay a Sara, mwen menm kòm paran Sara, papa Sara, m gen chanm mwen. Ekoute pè a. M ap pran Sara on jou. Fè Sara sa w vle pase jan m wè Sara prale a se paske gen lè ou pa wè ou fè anyen a Sara ki fè li nan zanmi li gen dwa jwenn lòt moun pran tèt li konnya la si te nan afè l deja li gen dwa gen bezwen afè li ou menm ke ou di w renmen l ou pa janm mande l anyen Fò galan, fò galan li chache ap bay de zanmi pou mennen l nan lòt ti gason mwen menm m di Sara sa deja si Sara gen malè l al gwòs se pou yon jenn vakabon nan lari a yon sanzave k ap mache. Ki pa gen B ki pa gen C ki pou okipe Sara mwen menm Sara ap al fè pitit li a anba ranp kote e pa nan vye Pè a m konprann, m konprann. Akoz de tan m ap travay, chak jou m ap fè ale retou m ap travay. Paske pa gen tan m vin bò isi a. Sa w di a bon ide w di la. Antouka, m pap ka rete non, mwen travay, mwen travay, travay ki sou mwen. Ooh, mwen m chonje vye bon tan mwen pase lè m te jèn gason nan tan mwen, nan tan ou menm konsa, mwen m avon jèn fanm, se te dife y te rele m. Men ou menm m wè se jwe w ap jwe. Non, mwen konnen. Sara gen rezon, mwen menm m ba l rezon an men m pap di sa devan l, men ou pa bon tou. An men fò nou fè yon plan pou li, pè. Fò nou prepare yon plan pou li, yon kou di m. Mwen pou fè plan an pou ou? Non, nou, se nou. E ou pa ka fè l san mwen. Li di w deja wi, w ap prepare yon jou, w ap vin la epi n ap fè nou anndan chanm avè l. Se senp. An men oke, lòt semèn w vin la. Ou p ap gentan wè Sara jodi a? M te gentan wè li, men m pa rete non. Ou p ap rete pou m rele Sara pou w pa. Mwen jan fatige pou travay, ou konnen. W ale. M ale. W ale? Wi m ale. Kòman w ale konsa? Oh, m ale monchè. Ou poko ka ale non bon ou pa banm anyen nan dòmi m te ye la ou leve m epa de pale m pale avèw la kòmsi m pa gen anyen m pa gen anyen sou mwen la non. Ou pa gen anyen sou ou. Non m pa dwe travay m di w wè travay ki sou mwen. Men mesye wo nan dòmi m ye Nèg la sot kote l soti, gad on lapli tou pare la, m fatige, m kouche anndan lakou, vin reveye m pou di m w ale. Kòman w ale a? E w pap ban m anyen? Lòt semèn. Non monchè, pa manyen, ban mwen lòt semèn. Men tande cheri, tande, tande moun nan di lòt semèn. Jenòm tande. Wè jan w ap fè fòm tèt ou la, di m ou te sitizenn ou vin blofe nou la w pa t on mèd ou pa sitizenn. E pa sa, e pa sa pè a. Non e pa vre, vye figi w tou plen w pakèt vye bab tankou vye nich poul, vye bagay m konn wè nan raje, non mete, mete, mete w kote, ou pa bezwen, ou pa bezwen vin isi ankò tande. Se blan pou ye, ou pa sitizenn. Mete w deyò tande. Mete w deyò. Ret nan wòl ou tande Piyou. Lè w ap regle afè m se mwen ki granmoun nan kay la. Se mwen ki mèt liy la se mwen. Ou pa gen anyen w ap di. Deyò, deyò, deyò. Non, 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 jenòm apre deyò, deyò, deyò. Se mwen ki mèt bitasyon an. Pa foure bouch ou nan sa k pa la. Ou renmen jenòm nan, ou renmen. Kòm m renmen l. W ap pran l nan plas la. Li se mennaj pitit mwen, m pa ka renmen l ankò. Miyou, ret nan wòl ou tande ok. Pa fè tèt mwen cho, kòmanse granmoun dekwa pou nou ka fè sik la wè monte an. Bon ki zen sa? Yo man. Non monchè m dèyè a wi man. Ahan. Non monchè wap pase, wap pase, wi. Wap pase pa dèyè. Ahan. Wap pase pa dèyè lè wap wè m kanpe tou pre legliz la. Ah monchè pa jwe a bay serye non. Bon konn kote bagay yo ye a man. Alò vini wap pale avèm papa, ou pa ap banm zen nan telefòn. M pa nan zen nan telefòn avèw. Vini wap pale avèm pou nou jere tout bagay klè. Enben ok, rejwenn mwen menm. Ya map tann. Ay byen bro, poze men. Kounya m wè ti bagay ti limenna wap jere, ti kale kò. Ay, donk la ti cho konsa wi bro. Pa la bro. Sak fèt menm? Fò w pale avè m pase talè a m tcheke w kote m te wè w la, m pa wè w la ankò. Menm bagay, menm ban yo m te wè anndan m pa wè yo. Sak fèt? Yo, m te di w sa deja menn. M pa gon kote m rete fiks menn. Sa vle di nenpòt kote m rive. Mwen m ka poste, m poste menn. Yo fò, ban m di w, ou konn yon bagay tou menn. Gen de bagay fò w pa jere, pase ou ase gran kounya. Lè se grandi w ap grandi, se yon etap ou kite pou rive nan yon lòt etap. Ay gen de bagay pou jere. Dayè ou pa gen manman, ou pa gen papa menm. Gen de bagay ou te ka fè, men ou oblije pa tranpe men w ladan yo. Men gen travay menn, yo, chache ti travay pou w fè menn, ou pa ka chita. Yo, ou konprann sa w di a menn, ou konnen baz, yo, w ap viv nan yon peyi, w ap oblije peyi, anplis menm, kalkile w, mete w nan plas mwen menm, ou menm menm menm, te pèdi manman w, papa w menm, yon sèl jou Non, ban m di w, ban m di w yon ti bagay, ban m di w yon ti bagay. Mwen, m tèlman konprann ki sitiyasyon w ap viv, m twò twò konprann. M menm plis konprann li pase w menm. Yo, men, men jan m di w la brother, e, m kòmanse vanje, paske baz, M byen di w menn, wè w defwa aprè lè m te fin ap pale avè w la menn, aprè w ale menn, soti m soti bòdè m p ap ba w manti, m pran zak avèk frè youn nan patnè yo menn. Yo m pran misye menn, m p ap fòseman di kidnape, m ka di m kidnape misye pase met misye, m antre wè nan kay la m antre a misye bòz, met misye anndan frè. Se sa m ap pale a misye, misye ap di m inosan, misye si, inosan. Inosan misye a pa regle anyen pou mwen menn, li pa vle di anyen pou mwen frè paske. Mwen menm manman m inosan, papa m inosan frè. Èske nèg sa w pran menn, se yon nèg ki te nan asasina jan m ka di a, lè manman w a papa w te mouri a? Yo, frè mèt bag, frè, frè mèt nèg ki chèf la menm nan tèt nou menm ki fè tire manman papa m nan frè. M p ap ba w manti menn, yo, kò misye nan lari a menn. M pa konn si yo jwenn li deja, m pa konn tire misye. San nèg la pa konn anyen w fè sa menn. Yo. Ki lè pase w wè ki te pou pwòp pitit ou lè pitit ou ap grandi? Yo! Oh! Ki bagay sa? Yo! Sa ki menm bagay? Mwen pale la sou se bagay mawon de misye. Yo! Yo, yo, yo! Yo! Sa k jere, vin pou esplike. Ou ka pale, wè misye, se frè m, kolòn mwen, LPG, G-Max. Kolòn mwen, frè m. Ou ka pale, wi, ou ka pale avè m. Yo. Yo, di m sa k pase menm. Pase wè, m pa t ka tann pou vin la. Depi talè ou mete m kanpe la, m ap tann. Wè dosye a menm. Sa byen file la. Byen, byen, byen file. Yo! W ap fè kè m kontan. Mwen kay granparan yo, mwen di w, vini papa. W ap fè kè m kontan. Yo! Sa ki genyen? Mwen te kay granparan yo, granmoun. Li konn bèl chemiz sou mwen, konnen. Nan tan italyen, bagay serye. Li rive, bon pou dyaspora menn. Oh, m te gentan di w sa. Wè jan m esplike w la? Oh! Sitwayen. Bèl jwè, gen menm. Ok menn. Wa nou papa. Nèg ti bonè k ap pull up, bagay dyaspora nèt. Mannequin, mannequin. M ap ba yo maton, men depi konnen fò l mete nou an jan, fè sanblans. Nou montre moun nan vil la kwa se. Yo, sa k regle menm menn? Sa k regle? Sa k jere? Kisa w fè menm? M pa wè w menm. Depi avanyè m ap tcheke w lakay ou, m pa wè w. Ou pa chita non. Paske pa gen tan. Sa k ap jere? Sa w fè? Wè, ti bouzen w ap jere isi, ti bouzen w ap bo, ti bagay, w konnen men. Sitou yo pran, sitou yo pran m pou dyaspora, pran m pou nèg ki ka fè bon mèt la. E bon, bon sanble sa, w ap met prestans. Oh! Sa nan bay nan fè alò, m ap pi bon nèt menm. Pito m te yo. Yo men, sa w konnen m tcheke w la menm. Chwe ti fanm nan menm m te di w m avè l la. Mennaj ou a? Sa k pase la ankò menm? Fanm nan envite m pou m al kay paran l baz. Sa m pran lòt bò a m pa ka pale baz. Oh, sa k pase? Moun yo joure m, yo di m vòlè, yo di m fout pye m pou pa yon fi a ban m kalòt. Men sa m ap di w la. Lè m di w bon jan ou met ou konvenk yo bat granmoun nan pòt moun ou rive lakay ou. Yo, ban m di w. Wè? Gad paran moun nan byen pou gen abiman pou rive kay paran kay tèl moun. M rive nòmal menn, m pa konn sa k fè sa. Genlè pou cheve a menn yo plis pale a. Ap sa menn, si w te ba l yon ti nwa menn. Oh, e ou pa ede m la wi menn. E ou pa ede m pou m byen konprann paran fanm yo, pou m konnen kijan m pral rantre sou fanm yo. Pase se ou pa ede m, se ou k pou lage sa nan men m. Bon mesye. Yo, e kijan w wè ka ede m jere sa menm? Ok, m konnen yon kou m pral jwe. M kwè nan mwen. Oh, si m pa t kwè nan ou m t ap vin la? Tout bagay ap rezoud. Yo jere sa menn, pwopoz ti dyaspora w, pwopoz nèg lajan w bay. M bay dòmi la, m ap di tout plan, tout plan, m ap di tout bagay. Ebyen baz, jere sa menn. Sèlman w gentan di m kot kay fanm nan ye menn. Ebyen kay fanm nan menn, m ap jere perimèt la, m ap ba w tout bagay tèt frèt, de pla men lè tout granmoun la pou pull up. Ebyen ok, one love wi menn. Bon, bon visye a menn, wè lè m rive menn. Moun yo pa menm konnen m menm. M te byen mennaj demwazèl la. Ebyen bon, e m fistre wi menn. Premye fwa moun yo wè m, yo, sèlman m te fou anpil menn. Konnen men. Nèg yo ti chemiz yo sou yo byen, byen konzò men. Paske m konnen w ka jere kou ak fè m te voye w. Wè lè m rive. Ti fi a kòmanse joure avè m devan baryè a. Mesye, gade baryè a frape devan, gade ki moun non ki frape a, silvouplè cheri. Ok cheri, m pral gade. Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòman w ye? Anfòm wi. Kiyès ou bezwen? Alò m pa ka wè yon mesye donk m sonje m te kwaze avè l anfèt m te ba li yon wilib li te di m ta pral lakay li donk atout mwen te gen yon kote m ta prale m ta pral regle yon bagay so mwen te vin depoze l lakay li an. Donk mwen te vin la e aprè tout dyalòg nou te gen antre nou epi li te di m nenpòt lè m ka vin sa vle di m ka nou ka vin m ka vin pase vizit la avè l lakay li a donk se pou rezon sa ki fè m vin la jodi an la donk li te di m nenpòt moun m jwenn la m ka mande pou li epi si si tout fwa l la epi y a rele m donk m pa konnen si l la. Humm ok li ta pale m de yon moun konsa vre wi se ou menm ki te ba l wilib la? Yeah mwen menm. Ebyen ok, mwen tante. Dakò cheri. Cheri gon moun kap mande w pou ou wi. Oh! Oh! Afè m!